yon konvèsasyon. Sa p ap deranje w, mesye? Non, pa two. Bon, m pa panse se yon bagay k ap deranje w tou. Ah, dakò, okenn pwoblèm. Ok. Dakò. 5 minit, bebe. Dakò, cheri. A toutalè. A toutalè. Ou ka di m kòman w rele silvouplè? M pa konprann. Ou nèk parèt sou mwen, si m ka di w kòman m rele, m twouve sa etranj. Ou konnen nan lavi toujou gen moun ki sanble avèk moun, pa vre? Jis m wè w sanble avèk yon zanmi danfans mwen, kidonk m te vle kesyone w pou m konnen si m pa twonpe m. Brèf. Bon, ou ka jis di m kòman zanmi w lan rele epi mwen menm m ka fè swivi a si se mwen ou pa. Se yon long istwa. De tout fason, zanmi m nan te rele Emma. Carla? Carla! Ou menm ki gentan gwosè jèn fi sa? Ou vrèman bèl ma chérie. Ayayay. Ou menm ki gentan tout gwo fanm sa? Monchè an mas. M pa panse yon bagay konsa paske depi lè w parèt la m di kèt. Dam sa banm vizaj Emma. Apa w pa janm chanje? Jan w wè a pitit, jan w wè a. Sèl gwo gwo ki fè la diferans sa, ou toujou menm jan, ou toujou gen menm vizaj la. Wi, se mwen menm jan w wè a. Oh, m pa t ap janm sonje si se ou non, ou transfòme ma chérie. Bon, m pa wè sa tèlman. Pa tèlman. E mesye sa? Bon, m ap oblije prezante li paske se mari m. Wi, mwen gentan gen mari. Alò, e mari m. Bon, ok, m prezante li. Donk Joseph pa janm rele m mesye. Ah, ok, ok. Mwen te gen nimewo misye, misye pa te gen nimewo m. An mesye rele misye pou mwen. 34 62 69 73. Don Zeze. Don Zeze. Don Zeze. Don Zeze. Ok. Oh, kyèt. Kiyès k ap sonnen m nan? Kiyès sa? Kiyès sa? Wi, alo? Don Zeze! Kiyès sa? Sa k ap fèt? Ou pa wè kiyès? Patnè, te gen nimewo ansanm avèk ou afè bòkò a menn. Ah, ok, patnè pa m, ok, ok, zanmi pa m ye a, ok, ok, kòman sa ye menm? Kisa w regle pou mwen? Kisa w regle pou mwen? Di m non. Paske m bezwen jere bagay sa menm. Ou wè aktyèlman an travay m ye tou sal la, bon m di kite m rele w pou m konn kisa k ap fèt. Ah, ok, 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 pa gen pwoblèm. Monchè, men sa m ap fè pou ou. Nan menm lè a, e, nan menm lè a, tcheke m, epi m ap mennen w ka ougan. Apremidi a? Pou tout bagay rezoud nèt. Ou mèt kwè nan mwen, nan menm lè nou te konn kontre a. Men fò w ta ban m lè a paske ou konnen m ap travay. Bò katrè a. Ou tande? Ah ok ok ok. A katrè? Anben ok pa gen pwoblèm. W a rele m, w ap rele m, kenbe nimewo a pou w ka rele m. Ah ou mèt kwè m monchè. Bon wè la, nan travay m ye la prensip kote m ap travay la sitou yo pa dakò moun pran apèl. Monchè ou pa bezwen pale twòp. Monchè men sa k pase. E bòkò a deja di m ki materyo pou achte. Baby? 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 Oh, cheri kè. Baby, ou sonje papa m toujou ap pale w de yon zanmi danfans m te genyen? Ah wi. Eben, se Carla. Carla? Salut Carla, dènye ranpa. Wi, se mesye marye m sa. Marye menm? Alò. Wow. Nou pa gen anpil tan marye, nou gen kèlke mwa sèlman depi nou marye. Oh, nou fè pwogrè kanmenm. Wi. Pa mal. E ou menm sa w regle? Ah, ou konnen m toujou menm jan. Menm jan lekòl la toujou ap joure m nan. Toujou de menm. Ou toujou rete menm kote a? Wi, m toujou rete menm kote a. Ah, wow. Sa byen fè m plezi paske m wè w ou chanje. Brèf, si w pa Ou parèt sou mwen, m pa t ap janm wè si se ou. Mwen depi lè m parèt la, m gentan wè ke ou. Franchman. M wè w ap gade m lontan vrèman, men m pale sa a mari m, m di demwazèl sa a gade m anpil, men Wi, wi, li di m sa m pa janm wè si se ou. Ou vrèman bèl. Sa w regle menm kounya? Èske w marye, ou gen pitit? Kisa w fè? Ou konnen m pa konn enterese de maryaj. Ayayay, ou toujou rete menm jan. Toujou menm jan. Ebyen sa w ap fè la menm? N ap fè yon ti pale epi cheri ou ka kontinye benyen mwen. Dakò, okenn pwoblèm. Sa fè lontan, n ap kontan rekonèt ou. Ok. Dakò. Bon, vin bò isi. Ok. Salut, sa p ap deranje w si n fè yon ti chita bò kote w la? Non, ditou. Ok. Assieds-toi, ma chérie. Ayayay. Ou konprann? Sa vle di ke m pa konnen ki mezi kòb ki nan pòch ou, ki mezi kapasite w. Sa vle di bòkò a di m ke e w ap bèzi yon mouchwa wouj. Bòs mwen, yon mouchwa wouj ou di? Yon balèn epi yon demi sak pen. Bon, si w te ka jwenn sak pen an menm, li t ap pi bon pou travay ou mache pou sa w bezwen an pou w te ka jwenn li pi vit. Yon sak sak pen? Yeah, ou pa gen pwoblèm monchè. Yeah, men sa w ap fè, men sa w ap fè. W ap vin ak 2 Florida. Lè m di w 2 pafen Florida, yon gode blan. Yon gode blan? Yon asyèt blan. Ankò, yon asyèt blan. Yon chandèl wouj. Enhen, yon chandèl nwa. Yeah, yeah, se sa, yeah. Epi pa bliye mouchwa wouj la. Bon pitit. Ou tèlman te manke m, se yon bagay grav. Bon mwen menm, gade m fè tout tan m sa, m ap tann ou, pou kounye a w di m ke w marye. M marye. M marye paske lepè a te tèlman t ap ban m yon chalè estrawòdinè, depi lè li fin deparye m ansanm avè w la, paske m pa te ka rete pou m fè vi m konsa. M jis rete paske Tou senpleman m toujou ap panse avèk ou, m toujou ap di kèt meyè zanmi m nan jis li pa la ankò men li nan lespri m. Bon. M te wè w t ap pale avèk mesye sa. Mennaj ou? Non, jis m te rankontre avèk li la epi nou fè yon ti konvèsasyon tou piti. Oh, m panse ke se ansanm nou ye wi. Non. Bon. E sa k fè m vin chita la paske m panse ke se mennaj ou paske m te wè w t ap pale ansanm avèk li. M pa fè l deranje tou non. Pa kont nou t ap pale la, nou gentan rekonèt yon ti kras, m panse sa. Pa vrèman jenòm? Wi. Se zanmi m. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, di donk, kisa n ap fè menm paske se yon zanmi long dat ke w ye, m pa kwè ke sa ka reprann la kote l te kanpe a. Byen si ke wi. A kondisyon ou konnen tonton an la. Oh! Tonton an la? Wi, toujou fòkè menm jan. Ay, Dios! Tonton sa ap tiye m. Tonton an vin pi mal pitit. A, kilè l vini? Yè ou avan yè? Sa vle di ke nou pa t ka rankontre avan ke tonton an te vini? Bòs, si w konnen w pa ka fè sa mwen di m sa. Paske mwen fò m fè depoze tounen Ayiti kanmenm. Fò m fè tounen Ayiti kanmenm. E m prepare pou sa bòs. Ou konprann? Fò m fè misye tounen kanmenm, kanmenm fò m fè misye tounen. Konnen nou t ap pase mizè nou ansanm, nou t ap manje vye lam nou ansanm, vye patat nou ansanm, vye mayi moulen nou ansanm, vye diri nou ansanm, pou misye vin manyen pati kite m la, pou m ap pase mizè. A pa ka fèt monchè, sa pa ka fèt, sa pa ka fèt. Antouka bòs, m konte sou ou. M konte sou ou anpil, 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 anpil. Yeah, pa gen pwoblèm fo. Dakò. Tonton sa depi piti l pa vle wè m. Bon, pwobableman kounye a la li gen dwa antre nan granmoun l ap pès, men m panse l ka chanje. Wi, m panse sa tou. Paske l ka wè sa lasosyete yo t ap di an, li pa fin oke. Bon, kounye a m panse ke se nan peyi blan tonton an ye kounye a, bagay yo ka. De twa jou, l ap vin yon ti jan plizoumwen. M panse sa. Kidonk, e sa n ap fè? W ap oblije ban m nimewo w, n ap gen yon lòt rankont? M ap fè mari m pran telefòn li epi l ap ban m. W ap ban m nimewo a paske mwen m pa mache ak telefòn pa m, m pa gen telefòn. Ou p ap chanje ditou. Bon, ban m al dèyè telefòn nan pou m ka pran nimewo a. Ok ma chérie, m ap tann ou la. Mezanmi, ou kwè se Emma tout bon? M pa panse li t ap vin tout gwo fi sa non. Bon, men kounye a l ap pale m de mari, ke l marye, sesi, sela, se lòt. Bon, sa l ap di m la menm? Yon fi depi piti ke m ap swiv li, depi piti m vle viv avèk li, m vle manje l. Ou pa renmen mayo sa? Wi, m renmen l wi. Ou pa ta renmen moun ki ka menm achte l pou ou? Bon, Kala, e pa timoun ou ye, kote w ap jwenn kòb? Ou p ap travay? Ou pa bezwen konnen, sèlman w ap wè lè m achte l pou ou, m ap annik fè w yon sipriz, ou pa bezwen konn kote m ap jwenn kòb. Anben oke, ann ale. Lepè a, ou wè lepè sa a? Lepè sa a pa yon bon moun. Lepè a egzile fi a pou m pa jwenn li. Kounya la m rankontre avè l, l ap pale m de li gen mari, li se lòt bò. Hein? Ou wè de pwoblèm, antouka. Kòm li di m ke l ap ban m nimewo l, m ap pèsiste pou m wè toujou. Bon, Bondye fè. Kounya m vin gran, li gran, m panse ke nou ka fè bagay yo pi byen toujou. Paske la nou p ap gen lepè a antre nou. M pral manje manzè byen manje kounya. Kyèt menn! Dat sa m gen randevou ak on fanm k ap ban m on vye kraze menn. Manzè poko vini menn. Shit menn, sa m ta dwe fè la menn hein menn. Vye sa biza pou mwen wi menn. Kyèt menn. Genlè se yon poto m pran la wi menn. Shit menn. Mezanmi, m tèlman renmen fi an. M sanble avèk li. Hey, e pa ti zanmi m renmen a 2000 a non. Ay, ay, ay. Men, met nimewo a mache. E pa ti zanmi m te renmen a 2. Ou bliye tout sa n te konn fè yo? M bliye? Kòman m bliye a? Pafwa lè m ap imajine tout sa nou veki, m toujou ap di m, èske m ap fè sa a yon lòt moun? Paske nou pran anpil pwoblèm paske nou te zanmi. Tonton an wi. Tonton an move. E anpil moun toujou ap di l tou de bagay ki pa sa. Se pa tifi depoze a. Eey janm wè medam sa yo la yo pa fouti dim yo pa nan madivin. Banm al di depoze aksyon sa. Depoze! Depoze! We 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 we! Se pa dat ou voye ti bout dan pou ou non. Oh gason mwen. Apa se ou k tap rele m la? Monchè se mwen k tap rele w talè a la. Sak pase menm gason mwen? Monchè, Depoze, m pa ka pa di w sa. Monchè, m sot wè ti kou lala, jan m wè ti kou lala fò m met plis an siveyans. Ki jan plis an siveyans la? Se voye m voye l nan boutik la al achte yon bagay mwen, sa k genyen menm? Monchè, jan m wè ti ap mache a l ap mache kwoke, l ap mache bwati, l ap mache kwoke a la fò m met plis an siveyans. Ki jan kwoke? A kiyès? A gason w wè l oubyen? Non, m pa di w, m pa wè l a gason non, m pa ka ba w manti. M wè yo de ansanm, fò m met plis an siveyans. Sa vle di li menm a yon lòt ti fanm? Li menm a yon lòt ti fanm. Èske ou wè yon bagay mezanmi wo? Èske ou wè yon foto? Piga se ti zanmi l lan k rele Kala non, se avè l ou kwaze l la non. Ah wi monchè janm wè a se a Kala wi. Kisa? Janm wè a se a Kala monchè. Janm wè yap mache a la, m pa kwè yo pa nan madivin. Madivin ou di wi? Wi, janm di w la. Wi, paske ou toujou ap di l ke ou pa yon bon timoun, ou konprann. Ou konnen, pafwa e pa fòt moun nan, li oblije mete siveyans. Men kounya m panse ke nou granmoun, m panse ke bagay sa yo pa p repete ankò. E si lepè a t ap ban nou pwoblèm tou, n ap voye l yon lòt kote. Paske li te voye l, kounya n ap voye l. Paske kounya e nou gen. Ebyen ma chérie, sa n ap fè, n ap kontinye renmen oubyen nou prale? Bon. Paske m la yon bon ti moman la. M la yon bon ti tan tou wi. Bon, ou konnen m ap oblije al mande mari m sa pou m fè paske mwen m anvi ale tou wi. M gentan pa parèt ankò. rankont la menm? Bon, fò ta vin, fò ta vin fè de twa jou avèk mwen lakay la, byen ke w konnen granmoun nan pa twò fin alèz avè w. Fò ta konn, fò ta al konn kay la. Wi. Aprè, m ap mande misye a pou l vin fè de twa semèn, epi pou nou ka enjoy, ou konprann. Ou konnen mwen menm m toujou prè pou. Kote nou te kite amitye a pou nou ka toujou la. Ok. Epi, m te kontan wè w sèlman. Bon, nou ka tou fè wout la ansanm. M pral pran mari m epi. Bon, ou tou kite jenòm nan? Li pa t avè m, cheri. Chaje. Manzè genlè madivin menn. Kòmanse sezi wi la. Mesye, sa fè l te di li pa enterese de avè bagay fanm a gason menn. Li konn sa l ye. Epi sa k pi touye m nan epi se li k ap mède lòt la li di m si l pa chonje bagay sa yo. Waw. Epi m byen enterese a manzè byen renmen ti fanm nan wi menn. Sa m ta jere la menn. M pa manke anyen m gen lajan bagay sa yo. Sa m ta fè. Ok, m gon plan. M gon plan. Fò m jwe yon bagay sa kanmenm pou m konn kisa m fè a manzè. Manzè pi anfòm menn. M ap jere tout bagay, m ap jere tout bagay. Oh zanmi pa m. Patnè pa m. Sa k ap fèt? Nou poze wi brother. Men sa w gen w ap reflechi konsa depi lè m ap vin anba m w ap reflechi anpil anpil anpil. Monchè, yon fanm ki blo m wi menn. Esplike m. Li manje kòb mwen. Men non, bon, pa ba tèt ou pwoblèm pou sa, paske ou konnen se lavi. Ou konprann? Paske lè ou kòmanse atake nan, ou konnen nan relasyon tout bagay ka rive. Ou konprann? Monchè, Ann kite kinòl la fè yon ti poze toujou ann pran kinanm lan. Sitou lòt jou se ou m t ap mande konsèy pou kinanm lan. Pa di se mwen k ap bay konsèy kounye a pou kinòl la. Konsa bagay yo ye frè m, lavi se toujou konsa frè m. Sa k pase menm esplike m. Monchè m la m poze m, donk m konn ba yo, ou konn ba yo deja frè m lavi se konsa, donk sa vle di tout sa w pa vle pou ou, fini pa vle pou yon lòt frè m. Donk une fwa ke manzè manje kòb mwen, so m poze m frè m. Yeah m ta swete w ba sa vag pa reflechi de sa twòp paske ou konnen pa manke fanm deyò a. Chaje fanm gen plis fanm ke gason ou konprann. Ya m dakò maestro. Mèsi pou konsèy la frèm. Dakò zanmi pam. Monchè an palan de sa ou konnen fanm ki tap banm zoklo nan tèt la jis li fè chòv nan tèt mwen an nou retounen? M sonje ki fanm. Aah nou retounen wi frèm. Sa w di m la? Wè tèlman nan de retwa tèlman nou damou. Li menm banm yon kout dan pandan nap fè lanmou. Kyèt menn, mawozo! Sa pa kout dan non menn. Kòman sa ye pa. Kòk ka fanm nan fè pou ou wi brother. Kòman sa sa vle di kòk ka. Mawozo ye monchè menn. Ti kout dan m tou fè pou ou frèm. Wè tèlman li banm kout dan m rele anmwe tout moun. Tout moun nan vwazin nan nan kay la mande sa m gen. On kòk ka fanm nan fè pou ou brother pa m. Sa sa vle di kòk ka. Esplike m zanmi pa m esplike m. Kyèt menn. Yo, manzè pa e a mòde mòde w son koka l fè pou ou m di w zanmi. Kwè m si w vle pat patizan. Non monchè, pou wap di m koka menn bon fanm lan pa gen boutèy nan men wap pale m de koka. Maestro, m di w sa ankò frè m, son koka l fè pou ou patizan, sa antre nan kad de lanmou. Aprann sa li pa pou tous bòdè pa m. Mesi, epi mwen map kraze tèt mwen konsa m di fanm lan fout m chak patnè mwen, chak zanmi mwen m pote yon plent a cheri a menn, m di son kout dan li banm. Tout sa w pa konnen pi gran pase w. Mesi, mesi, mesi. Sa vle di, sa vle di, sa vle di damou m se pou sa li banm kout. M kenbe sa pou lavi. M pa janm konn sa.